Kadav nan men l. Galvez pa t gen enfòmasyon sa, bon. E pa konsa l ap rele pou otorite yo nik rele l la, non. Se li ki pou pa chita, konprann, seche dlo nan je l, fè yon mache, konprann, pou l bat kèk pòt. Konprann sa m di w la? Bat kèk pòt, yon bagay konsa, se l anvi di li, depi l rive, li vini, l esplike l. Ou konprann sa m di w la? Donk, bagay yo p ap vin konsa. Se vre, se yon dram, se yon dram, lè ke yon peyizan ou konnen kouman reyalite a ye nan vil pwovens yo, se ke espwa paran yo, se sou timoun yo. Nan bouske lavi, genyen ki ap franchi Chili, genyen se an Ajantin, tande Ajantin ap ouvè vag la, genyen se o Brezil. Se ke gen espwa kanmenm. Ou konprann sa m di w la? Men lè l wè se de sèkèy ki franchi lakou a, ke l pa t pare pou sa, donk ou ka konprann kouman fanmi sa a dekonstonbre. Dekonstonbre, donk se vre li nan sitiyasyon konplike, men si l chita nan lakou a, a mouchwa bare je l ap kriye tout lajounen, donk sitiyasyon ka plis konplike nan men l. E yo mete yo nan mòg. Wi, yo mete yo nan mòg e prive, se sa jounalis lan te fè n konnen. Fò l frape pòt, De frè sa yo se Jean Edmond ak Jean Louis Dorilus. Donk yo gen ant 20 al 22 lane. Donk yo mouri asasinen nan pwovens Las Matas, daprè gwoup k ap apiye rapatriye ak refijye yo, GARR. Viktim yo asasinen swit ak yon diskisyon yo te gen ak patwon yo ki te refize peye yo lajan travay yo. Kadav 2 ayisyen sa yo deja rapatriye nan komin Laskawobas depi 25 janvye pase an kote yo twouve yo efektivman jan w sot di li toutalè a Bob nan yon mòg prive. GARR kwè moman an rive pou seri zak sa yo sispann komèt sou resòtisan ayisyen sou teritwa dominiken an. N ap koute responsab kominikasyon ak pledwaye gwoup la, Geralda Sainvil Lubin, li te nan mikwo Peterson Chéry. Pa rapò via responsab pledwaye li ki o nivo de Belladère, te aprann ke gen 2 resòtisan ayisyen ki mouri pa bal e yon lòt te griyèvman blese. Meurtre sa yo te rive nan yon lokalite ki rele Las Maltas de Falfán, yon minisipalite ki sitiye l nan pwovens San Juan, an Repiblik Dominikèn. Il s'agit de Jean Edmond et Jean Louis Dorélus ki se 2 frè, youn gen 20 tan e lòt la gen 22 zan, ki te asasine jou ki te 20 janvye 2018 la. Alò, nou konnen reyalite anpil Ayisyen ki travèse al chache yon ti travay an Repiblik Dominikèn, enben, 2 jèn sa yo te deplase avèk yon lòt, kote ke yo t al nan lokalite pou yo t al chache yon travay. Yo antann avèk yon fèmye, piske an majorite migran ayisyen ki travèse yo, y al travay dan dè chan agrikòl. Alò, yo antann yo avèk yon fèmye pou yo travay sou teren li an pou yon montan de 140 peso pa jou. E alafen jounen an, malgre antant lan te fèt konsa, alafen jounen an, fèmye dominiken an te refize peye moun yo. E sa ki te pwovoke yon altèkasyon. E pa la swit, pitit fèmye a rale zam ni, li te tire sou 2 mesye yo e l te blese lòt la griyèvman. Alò, yo te kouri lopital avèk youn ki te rele Jean Johnny Richer ki te blese, 2 lòt yo te mouri sur place. Nou aprann ke dominiken sa yo pran lafwit e avèk anpil efò, demach, pwòch viktim nan rive rantre avèk kadav yo le 25 janvye ki sot pase a la. E aktyèlman yo nan yon mòg prive nan Laskawobas. Johnny Richer menm li nan yon sant ospitalye nan menm komin sa l ap resevwa swen. Bon, jiska mentnan, fanmi an fineray la poko fèt, piske nou konnen fanmi yo vrèman depouvu e yo pa t atann a yon tèl ka. Sa ki fè ke kò yo nan mòg, men yo poko ka òganize fineray la. Nan sans sa, o nivo de GARR, nou menm, nou denonse meurtre sa ki fèt la e nou mande pou otorite ayisyèn yo pran dosye a an men, piske konsila ayisyen o nivo de Belladère gentan konn dosye a, meri a konn, yo tout konn dosye a, men pou yo asiste moun yo, fè swivi ki ka pèmèt ke yo pouswiv otè krim sa yo e yo jwenn jistis ak reparasyon. Vwala, donk pou sitiyasyon sila, pwobableman nan jou k ap vini yo, n a pale avèk papa 2 viktim yo. Komisyon travo piblik Sena a rankontre ak enjenyè Claude Prepty pou chèche konnen sitiyasyon aktivite sismik yo nan peyi an. Prezidan komisyon an, senatè Hervé Fourcand, eksprime preyokipasyon l pa rapò ak plizyè sekous yo anrejistre sou teritwa nasyonal lan. Sekous sa yo, daprè enjenyè Claude Préti, anrejistre sitou sou fay sid lan. Enjenyè Préti konfime diferan fay yo an aktivite pa rapò ak sismomèt yo oubyen ak enfòmasyon sismomèt yo pwodui. Repòtaj Wenchel Adrien. Pandan lè 6 dènye mwa, tout peyi Dayiti prèske fay sid lan ap sekwe anpil. Sè dènye mwa osi, le mwa de janvye sèlman, nou gentan resevwa 4 sekous. Se preyokipasyon sa yo ki motive Komisyon Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon Sena a rankontre ak enjenyè Claude Prepty, selon prezidan komisyon an, senatè Hervé Fourcand, pou mye enfòme pa rapò ak aktivite sismik yo. Pa rapò ak sekèl 12 janvye a, senatè Sid la parèt enkyete. Sejousi, nou remake ke mwen, bò kote pa m, mwen ti jan alame avèk sekous sismik k ap fèt la. Nou menm lan, nou te goumen efektivman anpil pou yo te ogmante bidjè a, bidjè min nan, pou yo te ranje tout aparèy ki te an pàn yo. Men tout siyal ke n ap jwenn kounye an, siyal yo pèmèt nou jwenn ke fò n prepare nou, fò n met tèt nou ansanm pou n prepare nou, pou n resevwa dan lè jou oubyen ane tou k ap vini, paske n pa konnen, paske fay yo ap sekwe anpil adwat agoch. Enjenyè Claude Prepty konfime efektivman fay yo an aktivite pa rapò ak sa sismomèt yo anrejistre kòm enfòmasyon. Li raple pandan 6 dènye mwa ane 2017 yo, yo anrejistre 13 ti sekous sou faz Prèskil Sid la. Gen lòt sekous ki etone yo, e la a, jewològ Claude Prepty kontinye fè apèl ak vijilans tout moun. E aparèy yo ba nou de ti sekous tou, de kote ke nou pa t janm sipoze. Tankou ane 2017 la, nou pran 2 sekous lan zòn Tomond. Tomond se lan zòn Plato Santral, donk o sid de Plato Santral. Donk pou nou menm se de zòn ki te kalm. Sa vle di ke fò n fè atansyon lan zòn. Ti sekous yo, nou anrejistre yo, men nou pa konn ki lè ke n ap gen yon gwo sekous. E sa n rele gwo sekous lan, se magnitude 6, 7 jiska 8. E si sa yo rive, ebyen, y ap fè anpil dega. Jiska prezan, se 2, 3, 4, se de mini sekous, tranblemanntè leje. Men se kanmenm de siy ki di ke zòn nan aktif, zòn nan ap libere de enèji. E ke ou pa konn ki lè ke yon gwo enèji kapab libere pou l ba w gwo tranblemanntè. Donk, ou pa gen lòt solisyon, lòt bagay pou fè avèk enfòmasyon sa yo, se pare pou n pare. Claude Prepty kontinye rekòmande pou teknik konstriksyon yo respekte pou evite gen plis viktim, sizoka ta vin gen gwo sekous. Winchel Adrien, Caraïbes FM. Mèsi anpil Winchel Adrien. Antouka, se pare pou n pare, jan li renmen di l lan, Claude Prepty. Divès sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite gouvènman an plas la mete sou pye pou rezoud pwoblèm idantite nan peyi a ta sanble lwen pou rezoud pwoblèm sa a vrèman. Retire yon kat idantifikasyon nasyonal rete yon veritab defi pou sitwayen sitwayèn yo ki oblije leve bonè pou al pran liy oubyen solisite sèvis raketè pou rive jwenn chans ranpli fòmalite pou jwenn dokiman sa a. Nan sant ki sou plas Jeremi an, se sèlman yon sèl operatè k ap travay, sa ki lakòz yo resevwa sèlman yon senkantèn moun chak jou. Alòske anvan sant sa a te gen 6 operatè ki t ap rantre done yo. Poukisa otorite yo chwazi redwi kantite operatè avèk machin yo nan moman kote yo lanse pwosesis renouvèlman kat idantifikasyon nasyonal la? Moun ki vin dèyè sèvis yo pa t manke mo pou kritike otorite konsène yo. Reginald Remy te sou plas, ann swiv repòtaj li. Malgre sant resepsyon ak livrezon dokiman idantite gouvènman an plas la mete kanpe, retire yon kat idantifikasyon nasyonal rete yon veritab defi. Vin la, se kanpe m kanpe sou de pye m e m nan yon flanm solèy e malgre sa m pa menm fè l menm. Nou sou plas Jeremi, nan sant idantite sila, plis pase yon dizèn moun nan liy, anba yon gwo flanm solèy cho. Yo pa manke mo pou eksprime kòlè yo fas ak responsab sant sila, ki daprè sa yo di, trete yo tankou zannimo. Jodi a fè m 2 fwa, demen si Dye ve m ap tounen ankò k ap fè m 3 fwa. Yo pa ka fè kat yo, yo ale, chak jou y ap machin monte desann. Demen si Dye ve l tounen ankò, l pa ka fè l ale. Bon, yo konn fè 4, 5 vwayaj la, gen yon mwa ap mache la tou dabò. Se sèlman yon senkantèn moun k ap gen posiblite pou fè kat, sa ki te pouse nou rantre founi je gade kòman sèvis la ap fonksyone. La nou masyone, nou pran 50 moun, men olye de 50 moun nou pran plis. Bon, Lè nou rive anndan sant sa, nou konstate plizyè liy, sèlman yon sèl operatè k ap travay. Sou vizaj moun ki vin dèyè sèvis yo, ou te ka li kòlè, fristrasyon melanje ak enpasyans. Bon, m ta renmen yo korije, ta voye yon lòt machin bay sistèm sa a pa bon, sèl machin k ap travay. E sa k fè lè moun yo rete deyò a yo pa ka pase. M pa Dèfwa ou fè sa, ou vin la, ou fè jounen deyò a, sa ale, retounen, ou retounen. Men si te gen de machin, twa machin ki t ap travay, omwen l t ap pi bon. Depi 8 è m la, malgre m monte la vè 9 è m antre. Entèwoje sou sijè sa, youn nan responsab sant sila, Samuel Decimus, konfime sitiyasyon moun sa yo sot prezante a. Li fè apèl ak entèvansyon direktè ONI an pou rive rezoud pwoblèm sila. Machin nan, li depan de Leta. Si te gen 6 machin la, yo vin pou yon sèl. Sa se travay Leta, se pa nou menm. Paske nou pa ka leve machin yo, nou mete yo la pou nou pa travay. Ebyen se travay ONI, voye anplwaye pou moun yo fè travay la, kankou moun yo pale la. Jan yo pale, yo pale byen, se nòmal, yo menm tou yo wè se yon sèl machin k ap travay. Si te gen plizyè machin, yo t ap jwenn sèvis lan pi rapid. Nou te gen 6 operatè, yo kite yon sèl, yo leve 5 machin. Jiska prezan.